Louko Désir, yè m wè yon videyo ou, ou menm avèk Esaü César, k ap pale de mwen avèk Pierre pou yo merite arete pou ti kanè. Bon, Esaü César, ou menm ou pa menm moun pou moun okipe. Ou ekri chèf kabinè minis afè etranjè a, w ap kriye pou yo kenbe madanm ou, fanm ou se ki manman pitit ou a, yo mèt voye l ba ou. Nan yon lèt, wi, nèg ekri sa. Misye ekri chèf kabinè minis afè etranjè a, li mande l kenbe madanm marye l pou li, e fanm ki manman pitit li a voye l pou li. Di 2 moun li mete lan diplomasi. Bon, ou wè, ou pa menm, ou se yon vye chen ki pa menm mande, pa menm okipe, mande pou m reponn ou. E se jape w ap jape, ou pa gen anyen ki serye ou ka fè. M pa bezwen okipe w pou se nèg ou al siyen kontra lan FNE, lan afè jounalis, e avèk Ronald Joseph, yo ba w on antèt FNE, yo ba w 2 milyon goud, yo mande w pa site non Ariel Henry lan emisyon w. Epi w siyen, se lè w rive lakay ou, ou met 2 men lan tèt ou. Tèlman w visye. E la ou pa moun pou m okipe. E kontinye fè bri lan radyo, pale de afè w, men pa pale de mwen. Se pratik sa w gen yo, mwen m pa gen yo. Se zenglendo mikwo ye. Louko Dezi. Mwen w fin anraje, ti kanè, ti kanè, ti kanè. Fòk DCP, bon, pou sa w pa pran plas Marc Justin? Di, di pa rezon, mete Marc Justin atè oubyen di premye minis lan, sa fè mete w lan plas li. Pou se ou menm ki vin chèf DCPJ an pou vin arete lan plas li. Se sa pou fè. Nou pa bezwen pede di arete Pyè, arete Woody. Nou fè l nou menm. Al mande plas la pou fè l. Kounye a Louko, si gen moun pou y arete, m panse w pa t ap sou moun. Èske w sonje lajan bòs ke w te manje a? On kòb yo te ba w pou bay djaz, on kòb w ap blanchi, kòb dwòg yo te ba ou. Kon a pou te, pou on bal pou te separe kòb la avèk djaz yo, ou manje kòb la pou kò w. Kon a bòs la mande pou yo mennen Louko Dezi ba li. Bagay sa yo lè w ap pale fò w ka bay ti blag sa yo lan emisyon. Mwen pa konn lè tout tan m ap bay blag lan emisyon m nan. Ti blag sa yo fò w ka bay yo Louko. Bòs la mande pote Louko ba li. Epi nèg yo al leve Louko. Nèg yo pran Louko, yo fout li lan bounda on Mèse, on BMW. Yo mete Louko lan bounda BMW a, epi yo mete Louko lan mitan on solèy, lan lakou ka bòs la. Epi nèg yo kite Louko lan bounda machin nan, yo antre, y al bay blag a bòs la. Men nèg yo pa di bòs la se Louko lan machin nan. E lè n ap radote konsa, nou gen dosye. Nèg yo pa di bòs la si Louko, depi m di bòs, nou ya machann dwòg. Nèg yo pa di si Louko lan bounda machin nan. Epi nèg yo kite Louko lan mitan solèy la, lan yon BMW. Lan lakou ka bòs la. Louko fè nenpòt 2 zèdtan lan kòf BM nan. Nèg yo rantre ap bay blag a bòs la. Epi bòs la di mesye fò n mennen Louko ban mwen. Epi nèg yo di bòs la, nou pote yon kado pou ou la wi. Epi bòs la di sa li la. Nèg yo di kado a lan mouda kòf machin nan. Lè y ale se e Louko yo pran, yo mennen ba bòs la. Nèg yo di men nèg ki manje kòb ou a. Yo fout Louko yon douch kalòt nan djòl li pou visye, pou vòlè. Pou moun yo bay kòb bay lè sa li te nan mizik, yo ba l kòb pou l bay mizisyen, li manje kòb la, yo fout li yon pil souflèt nan djòl li pou l kite, bon malgre sa l pa kite visye. Epi yo fè Louko ale. Yo di m p ap touye w non men fòk ou kite visye. Bon malgre w pran tout kalòt sa yo nan djòl ou, ou pa kite visye. Konn a m wè Louko k ap jape pou yo arete m. A m fè papa pou yo arete m nan. Ou menm k ap manje kòb drug dealer, ou menm ki lan yon bann rakèt, yo pa arete w epi mwen w ap mande pou yo arete. Konn a e pou bay blag lè yo te fout ou 12 souflèt sa. M p ap nonmen non bòs la, ou menm kòm se ou menm bagay la konsène, w a vin bay rès blag la lan emisyon w pita, a 10 è. Men sonje ou te manje kòb yon dilè dwòg, yo fout ou plizyè kalòt lan djòl ou, yo fè w fè 2 zèdtan fèmen lan yon bounda yon BM nan solèy. Alò mesye, lè n ap ranse, ranse avèk moun ki pa konnen nou. Pa ranse avè m. Nou ka pale a Pyè nou jan nou vle, Pyè p ap reponn nou, men mwen menm m ap reponn nou. Dilè dwòg la fout ou yon pakèt kalòt lan djòl ou pou visye. Epi yo fèmen w lan bounda yon BM. Pandan 2 zèdtan lan solèy cho. Kon a se Louko Dezi sa ki te kandida a la prezidans. Bon, ou te fini dènye tou. Epi, k ap ouvè djòl li lan emisyon Maten Deba, k ap pran sa moun. Ou menm avèk Ezayi Seza, 2 visye. Nou ka pran sa Pyè, Pyè pa okipe nou, men mwen m ap okipe nou wi. E si n vle, apre m fin fè emisyon an la, m al pakin devan radyo Tele Eklè. Si nou vle kon m fini la. Ezayi yon dènye bra sèk nan tout bagay, ap ouvè djòl li radote, ou se jounalis, w al siyen pak avèk premye minis, ou al siyen avèk direktè FNE alepòk. Yo, ou konn se yon chyen w ye. Yo fè w siyen pou w pa pale Ariel mal lan emisyon w. Nwa su blan. Ou ap ouvè djòl ou pou yo arete m. Arete nèg sa yo, nèg yo gen ti kanè a nan men yo, ou konn djòl kalanbè a. Nèg yo gen ti kanè a nan men yo, fòk yo mare yo. Ezayi langèt manman w a tout louko. 2 chawony. Ayiti sèlman pou n ap ranse lan figi moun. 2 chyen tankou nou. Ayiti sèlman pou n ap ranse lan figi moun. Yo pa ma, nou e lan prizon pou n te ye pou vòlè. E nou k pou lan prizon. Youn pou ti bourik, paske Louko se ti bourik li t ap fè. Li manje kòb ti bourik la, yo fout li kèk kalòt nan djòl li.